Hey guys, mwen pote yon videyo pou ou ki vrèman enteresan, kèk enfòmasyon ou dwe konnen sou Blondedy Ferdinand k ap sikile nan moman an la, anpil bèl enfòmasyon sou koze relasyon li menm ansanm avèk D-Perfect la, anpil enfòmasyon, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa, lè w abòne avèk chanèl Rovenson 509 la, chak lè nou lage yon videyo pou ka se yon moun ki jwenn notifikasyon videyo nou yo an premye. San nou pa pèdi twòp tan, ann al nan videyo a touswit. Vandredi 4 out la, Blondedy Ferdinand t ap fete karantyèm anivèsè nesans li. Li deside menm jou sa a pou l fè yon entèvyou avèk Guy Wewe pou l pale de karyè l ak kèk bagay ki gen rapò ak vi prive l. Nan menm jou nesans li a, li te deside soti yon pwojè ansanm avèk Wendy King ki rele Pi Wo. Daprè mesaj li fè pase nan mizik la, nou kapab di li fè mizik sa se pou l remèsye Bondye pou sa l fè pou li. Paske li te gen yon shop li ta pral ouvri, li pa t janm ouvri shop la paske kote l t ap met shop la te gen kèk ti pwoblèm, sa k fè li pa t janm kapab ouvri shop la. Aprè sa tout bagay te vin mache. Te gen yon ti pwoblèm rasis tou. Ou konnen nan zòn ke li ta pral ouvri shop la, se yon zòn rezidansyèl, se moun ki gen lajan, se moun avèk kòb ki ret nan zòn sa. Men avèk anpil difikilte, Blondedy Ferdinand te vin arive ouvri shop la. Nan menm entèvyou sa ke Blondedy Ferdinand t ap fè ansanm avèk Guy Wewe a, li te pwofite anonse ke l ansent. Se yon bagay Blondedy Ferdinand t ap kache, li pa t janm vle pou moun te konn bagay sa. Avèk anpil kache, menm lè l ap jwe sou sèn, li toujou ap kache vant lan pou anpil moun pa wè si l ansent. Men nan entèvyou sa, li te deside devwale tout bagay, li pa t kache anyen, li te deside parèt tou debwaye ansanm avèk yon ti rad, tout vant li parèt, menm si ke li pa t di w li ansent, ou t ap gentan konnen ke l ansent. Se jou pou Blondedy Ferdinand te anonse ke li ansent pou mari l D-Perfect. Kesyon. Èske sa nou wè a se sa? Kisa w wè Wewe? Nou wè aparamman ou an plèn senti. Ou panse manje m manje twòp ki fè. An plèn senti. Ou panse manje m manje twòp ki fè. M pa panse. M poze w kesyon an, ou la avè m. Bien sûr, se sa. E nòmalman nou ap kache l lontan, nou rive nan moman nou pa ka kache l ankò. Se te le choix, se te cancel interview sa oubyen jis revele sekrè a. So, nou chwazi revele l. Nan non tout jenès maskilen an, n ap felisite D-Perfect paske l fè yon gwo gòl, jenès maskilen an fyè de ou frè. Kounya nou rive nan fen video a, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon video pou ka se yonn nan moun ki jwenn video a an premye. Pwochen video nou pral genyen sou chanèl Rovenson 509 la, nou pral pale w de Blondedy Ferdinand, tout sa w dwe konnen de li, tout biyografi Blondedy Ferdinand, kòman l fè vin atis e tout karyè l, tout enfòmasyon ki gen rapò ansanm avèk karyè atis li, tout sa l fè nan sinema ayisyen an, anpil bèl enfòmasyon mwen pral pataje ansanm avè w. Ebyen abòne zanmi m paske ou gentan wè pral gen bagay sou chanèl Rovenson 509 la. Nou kontan avè w pou videyo sa, ebyen tchaw tchaw na wè ankò pou yon lòt videyo.